Bienvenue à Haitian Educational Channel. Bienvenue à tous sou Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi a nou pral ba ou 3 rezon ki fè ke w kole nan lavi. Èske nou pa janm wè anpil fwa nou pase dèzane, dèzane e nou pa janm wè okenn avansman e nou reflechi nou di ki kote lavi m prale? Èske m ap janm rive yon kote ki pi miyò kote m ye a kounye a? So nou pral ba w 3 rezon. Sa pa vle di se 3 rezon sa yo sèlman, men sa e 3 bagay si nou aplike nan lavi nou chak jou ki pral ede nou dekole nan lavi, ki pou ede nou monte pi wo e pi wo, epi pou nou gen yon lavi ki miyò. Ok, nou pral gade ki premye rezon an. Planifikasyon se youn nan rezon ki fè anpil moun kole nan lavi. Sa nou vle di pa planifikasyon? Èske w gon plan pou lavi w? Èske si m pale avè w, m mete w chita, m mande w semèn k ap vini an oubyen mwa k ap vini an, ki plan ke w genyen pou akonpli? Èske w ka ban m yon repons? Ok, nou gen kèlke nòt ke nou genyen pou ou. E nou wè ou pa ka antre nan batay lavi an san yon plan. Si w pa gen yon plan nan batay lavi sa, ou deja pa nan batay, w ap toujou anba. Ok, paske moun ki pa gen plan, sa yo fè, tan yo vin gaspiye. Planifye semèn ou an avans, nou gentan di w sa deja. Si w gen semèn k ap vini an, èske w gen yon plan, ok, men sa m pral fè, men sa m pral fè, men sa m vle akonpli. Chwazi yon bagay ou vle akonpli, ok. Èske se, si w ta renmen yon pi bon travay, èske ou konn ki travay ke w ta vle, èske w kòmanse ap pran enfòmasyon ki pou ede w prepare pou travay ke w ta renmen genyen an? Epi, si w pa planifye, jan nou te di w lan, w ap gaspiye anpil tan nan lavi w. Paske sa k vin fè, lè w pa gen yon plan, ou pa gen yon bi, sa k vin rive, tout tan w genyen yo, depi si w p ap travay oubyen ou just ap fè de choz ki banal, ki p ap janm itil ou anyen. Epi, ann ale pou dezyèm rezon an. Edikasyon, yon gwo bagay. Lè nou pale edikasyon, nou pa vle di pou al lekòl, pou al pran de doktora, nou pa pale de sa. Men edikasyon, sa edikasyon li ye, se enfòmasyon. Ki enfòmasyon ke w konnen? Gen moun ki pa gen abilite pou yo peye lekòl, oubyen gen moun ki pa gen abilite pou yo li, men sa pa vle di ke ou pa ka edike tèt ou. Gen plizyè fason ke ou ka edike tèt ou. Si w pa konn li, e sa k fè nou fè chanèl sa, se pou nou bay edikasyon kote pèp ayisyen an ka vini e nou ka bay edikasyon nan lang manman nou, pou nou ka konprann. Ok? Di, pou nòt nou gen pou sa, nou gen chwazi yon liv pou li. Ok, e pa liv bagay. Lò, tout tan w ap li, li bon pou mantal ou, paske w ap egzèse mantal ou. Men, gen anpil moun sa renmen li, yo renmen li de liv. Tankou ti bagay lanmou, bagay sa. Nou pa gen anyen kont sa, men èske w ap li yon liv ki ap ba w edikasyon, ki ap ba w enfòmasyon pou avanse nan lavi? Ok, gade videyo ki anrichi konesans ou, tankou videyo nou gen sou Haitian Educational Channel yo. Eseye li yon liv chak mwa. Sa ka ede w nan planifikasyon, ok? Nan, ou menm ou gen dwa di chak mwa ou gen pou li yon liv. Ou chwazi yon liv ki yon liv ou chwazi l avèk yon bi, ok? Si ou ta gen bezwen gen yon pi bon travay, ou ta bezwen avanse nan travay ou, li yon liv ki pral kòmanse ba w edikasyon, enfòmasyon sou kote w vle ye nan lavi an 2 mwa de sela. Ok, so, lè w fè sa, ou gentan prepare tèt ou pou w jwenn yon pwomosyon nan lavi an. Tout sa yo, se tankou yon moun ki pral nan yon batay, sa, avan moun al nan batay lan, li pa just antre nan batay lan. Li ale, l ap fè egzèsis, l ap pratike. So, lè jou an rive pou l batay lan, l genyen batay lan paske prepare. Paske si w pa prepare pou batay lavi an, ou deja pèdi. Ok, epi enfòmasyon se yon zam. Itilize l pou w ka genyen nan batay lavi sa. Ok, san enfòmasyon, imajine Ann pran yon ti bebe. Si n pran yon ti bebe ki fèk fèt, sa nou wè, nou wè yon ti bebe ki fèk fèt, se yon moun ki mantal li vyèj. Sa nou vle di pa la, tout fonksyon ki pou kenbe l an vi an, li genyen l, men nan tèt li, li pa gen enfòmasyon, oke, m bezwen manje. Li konnen, oke, m grangou, li kriye pou l grangou an, epi ou menm ki konnen, oke, pou ba l manje. Dèfwa ti bebe an l kriye tou, e pa pou manje l kriye, se yon bagay k ap fè l mal, men akoz li pa gen ase enfòmasyon nan tèt li, li pa ka kominike pou l di men ki pwoblèm li genyen an. Ok, so enfòmasyon se yon zam. Tankou yon ti bebe, si w lage yon ti bebe nan lari an, sa k ap rive? Aprè 2, 3 jou, ti bebe sa ap mouri paske li pa gen enfòmasyon pou l konbat lavi an. Men ou menm akoz ou te gen manman w a papa w ki te nouri w, ki te aprann ou, ki ba ou kèlke enfòmasyon ki pou ede w siviv nan lavi an. Ok? San enfòmasyon, ou deja mouri oubyen w ap kole nan yon espas nan lavi an, ou p ap janm ka avanse. Epi ann al gade twazyèm rezon an. Disiplin, sa e se yon gwo mo ke anpil moun pa genyen nan lavi yo, disiplin. Ok, moun ki san disiplin p ap janm ka avanse nan lavi. Ok, sa vrèman senp. Si w pa gen disiplin, w ap gaspiye tan w, epi w vin se yon moun ki pa, yon moun ki pa fyab. Tankou, jodi an gen dwa ou fè byen epi aprè sa ou fè mal, ou fè byen, ou fè mal. Ou pa nan byen, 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 byen. Ok? Disiplin se yon pouvwa ke ou genyen pou kòmande tèt ou. Ok? So, sa disiplin nan ye, se yon pouvwa ke ou di, ok, m pral fè sa. Ou pran yon desizyon, ou di m pral fè sa, epi pouvwa sa ke ou gen sou tèt ou an, lè w di tèt ou pral fè sa, epi ou fè l vre. Gen moun ki di, ok, m pral fè sa, epi anyen pa janm fèt. Sa vle di moun sa se yon moun ki san disiplin, se yon moun ki pa fyab. Ou ka pran menm enfòmasyon sa ke w egzamine zanmi w, fanmi w, tout moun ke ou gen entèraksyon avè l, ou gen kontak avè yo, ou ka itilize sa pou wè si yo gen disiplin. Depi w wè moun nan fin di w wi, aprè sa l pa fè l, sa vle di se yon moun ki san disiplin, se yon moun ki pa fyab. Ok, kesyon nou gen pou ou, èske w se yon moun ki fyab? Lè w di wi se wi, lè w di non se non. Moun ki gen wi wi, non non, moun sa yo se moun ki vrèman disipline e moun sa yo ap toujou fè byen nan lavi. E pa dekouraje, paske si w tonbe, leve, siye kò w byen siye, ok, paske fò w retounen nan batay lavi an. Toutan w gen souf, ou ka batay. Paske lavi pa janm pran pòz. Menm lè w ap dòmi, lavi kontinye. Kote gen fènwa nan yon bò sou latè, gen solèy nan yon lòt bò. Sa vle di lavi toujou ap avanse. E ou menm, se ou menm ki pou mete nan mantal ou pou disipline, pou di lavi toujou ap avanse e mwen menm tou m vle avanse nan lavi. Paske si w rete ou vrèman ou rete ou pasif, ou rete dèyè, ou pa fè anyen, kisa k ap rive, w ap toujou dèyè e w ap toujou di konsa, oh m pa konn poutèt kisa tout vye bagay sa ap rive m, tout sa m fè m toujou nan menm sitiyasyon an. Pwoblèm ki genyen, sa fè w toujou nan menm sitiyasyon an, ok, ou pa gen disiplin, ou pa edike tèt ou, epi ou pa gen yon plan. Ok, se tout sa m te gen pou jodi an. Gon lòt videyo k ap vini pa lontan aprè sa. Ciao!